Sa fè lontan w ap travay trè di. Ou anvi reyalize yon seri de pwojè, men pa kont, salè k ap antre nan men w lemwa pa pèmèt ou kapab reyalize rèv sa yo, paske salè a tèlman minim, dèfwa li pa menm sifi pou kapab konble bezwen w genyen yo pandan yon mwa. Men èske w konnen, dèfwa w ap mache sou yon bann opòtinite ki te kapab pèmèt ou reyalize rèv ou byen fasil, byen rapid, men podyab dèfwa w pa konnen. Men pou konnen, fòk se yon moun ki viv opòtinite sa yo epi ki eksplike w, ki di men kòman pou kapab itilize yo epi pou reyalize rèv ou yo. Èske w te konnen telefòn entèlijan k nan men w lan ke w achte byen chè, ak telefòn sa, alèd de entènèt, alèd de biznis an liy yo, ke w kapab fè anpil anpil kòb pandan w chita lakay ou san w pa menm bezwen sòti al riske vi w, al pase mizè nan travay ansanm avè bòs, al fè patwon ap rele sou ou. Donk, mwen fin pale w de yon konpayi ki rele Total Life Change. Chanjman totalman votre vie. Sig konpayi a se TLC. Se yon konpayi ameriken ki twouve kò l nan Michigan. Mwen pral pale w dabò kòman w kapab antre nan konpayi sa e kòman w kapab vin fè kòb ak konpayi sa pou vin bòs tèt ou, pou pa gen nesesite pou al soti al travay ansanm avèk moun, ak sèlman telefòn ou gen nan men w lan ke w ap kapab fè kòb ou e w ap kapab reyalize rèv ou yo nan peu de tan. Kòman ou kapab antre nan konpayi sa dabò? E konpayi a li menm li vann yon seri de pwodui tankou pa egzanp pou moun ki gen gwo vant, moun ki bezwen kase vant, moun ki bezwen diminye nan gwosè yo, moun ki ap fè spò, moun ki bezwen pran pwa, moun ki gen yon seri de bouton nan figi ki bezwen etwaye vizaj yo, fi ki konn genyen doulè lè yo gen règ yo, fi ki manke cheve ki bezwen gen yon cheve ki djanm e ki long, tout sa w ap jwenn pwodui sa yo nan konpayi a. Donk, konpayi a gen plis pase 40 pwodui, donk mwen site kèk ba ou. Donk, men, yon fwa ke ou kapab entegre nan biznis lan, donk w ap kapab konnen tout rès pwodui yo. Donk, si pou m ta va pale ou de tout pwodui yo, videyo a ap twò long. Dabò, ban m eksplike w kòman ou kapab antre nan konpayi an e kòman w ap pral kapab fè kòb lè ke ou afilye ansanm avèk konpayi sa. Pou antre nan konpayi an dabò, li egzije pou kapab achte yonn oubyen de pwodui. Yn fwa ke ou fin achte pwodui sa, konpayi a li menm li kreye yon sit wèb pou ou. Alèd de sit wèb sa, ou vin gen aksè pou kapab vann pou konpayi a nan 150 peyi. Ou p ap bezwen gen pwodui yo nan men ou. Donk, alèd de sit wèb la, w ap kapab vann nan 150 peyi e livrezon pa sou kont ou. Moun nan achte, li peye an liy, epi livrezon pral fèt lakay li, epi ou fè 20 dola minimòm sou pwodui moun nan achte a. Sa pral depan de ki pwodui, paske gen pwodui a plizyè pri. Toutotan ke moun nan achte yon pwodui ki pi chè, ebyen konpayi a ba w yon komisyon ki pli elve. Donk, sa se yon premyè fason ou kapab fè kòb ansanm avèk konpayi a. Yon lòt fason ou kapab fè kòb ansanm avèk konpayi a ankò, se lòske ou menm ou achte pwodui nan konpayi a epi ou chwazi revann pwodui sa yo. Ou fè kòmand lan, li voye yo pou ou, ou genyen yo pwodui sa yo fizikman nan men w, ou gen dwa chwazi vann pwodui sa yo epi ou fè benefis ou. Sa se yon lòt fason ankò ou fè kòb. Yon lòt fason ou fè kòb ansanm avèk konpayi a ankò, se lòske ou jwenn yon moun ou eksplike l de biznis lan, li enterese epi li di w fè l afilye ansanm avèk konpayi sa. Ebyen, pliske tan ou afilye moun nan ansanm avèk konpayi a, ebyen, konpayi a li menm li ba w 40 dola sou moun sa ke ou te entegre a. Imajine w, de nos jours, nenpòt moun ki ta di w ede l jwenn yon moun pou l bay travay, ou mèt fin fè moun nan jwenn li, l ap di w mèsi. Wè, l ap di w mèsi, dja tout bagay fini. Men andan TLC, sè diferan, paske TLC li menm lè ke w fè l jwenn yon lòt moun ki vin ogmante de nou menm ki ap fè pwomosyon pou li, ki ap vann epi l ap peye nou yo, ebyen li peye w yon pousantaj sou moun sa. Lòt bagay k ka pral etone w ankò se lòske moun sa ou te antre a, li antre yon lòt moun, ou gen yon pousantaj sou moun sa li antre a. Sa vle di konpayi a li menm li di en en, m pa ka gade sa konsa, si Ti Pyè pa t antre Ti Jan, Ti Jan pa t ap ka antre Ti Jak. Pliske tan se Ti Pyè ki te antre Ti Jan ki koz mwen vin gen Ti Jak, fòk mwen mete yon bagay nan pòch Ti Jan. Ensideswit, toutotan w ap antre moun, moun sa yo, yo still kontinye ap antre lòt moun, yo still kontinye ap vann sou sit entènèt ke konpayi a kreye pou yo a. Pa bliye m di w konsa, infwa ou antre, konpayi a li menm li tou kreye yon sit web pou ou, epi alèd de sit web sa, w ap kapab vann nan plis pase 150 peyi. Donk, ebyen, ou still kontinye ap fè kòb lè ke moun sa yo, yo menm yo vann yon pwodui, lè ke yo antre yon moun, ou menm ki te antre moun sa, ou kontinye ap fè kòb. Lòt mwayen ankò kote ou pral fè yon kòb ki vrèman, vrèman nòmal, se lòske moun sa yo, yo still kontinye ap travay, moun ki anba w yo, yo still kontinye ap travay, epi non sèlman w ap fè kòb, ou gen yon seri de pwen ki ap akimile. Poukisa pwen sa yo la? Se pou kapab pran level. Toutotan w ap pran level, w ap touche yon salè ki pli wo. Donk, gen yon nivo pou rive ladann ki se direktè. Lè ou rive nan nivo sa, konpayi a li menm li ba w yon chèk 1500 dola ameriken chak mwa. Men apa de 1500 dola sa li ba w chak mwa, ou still kontinye ap fè kòb sou sit entènèt w ap vann pwodui yo nan 150 peyi a, ou still kontinye ap fè kòb nan moun w ap antre yo, ou still kontinye ap fè kòb sou sit lòt moun ou te antre, moun k ap antre anba moun sa yo, ou still kontinye ap fè kòb. Donk kòb sa yo, konpayi a li menm li peye yo chak jedi. Men kòb l ap peye w 1500 dola pou ran direktè ke ou arive atenn lan, kòb sa la pou touche l chak mwa. Men kòb sa yo m di w deja w ap fè sou sit yo a, se chak 8 jou li peye w ki se chak jedi. Donk, se yon bèl opòtinite pou kapab di, ok, depi jodi a menm, ba m pran yon desizyon pou m kapab fè pati konpayi sa, epi pou m rive reyalize rèv mwen. Pou m di non, mwen pa pral fè tchoul blan ankò, pou m di non, Mwen pa pral fè blan ap rele sou mwen ankò pou m kapab vin yon patwon pou tèt pa m. Donk, mwen menm an swa, se te rèv mwen sa, pou m kapab bòs tèt mwen, pou m kapab di jodi a, oke, m ap rete kouche nan kabann mwen, mwen p ap sòti al nan fredi al travay. Men, m te toujou ap reflechi, m di, bon, salè m ap antre lemwa, jiskilè m ap ka ekonomize yon kantite dajan, swa pou m fè yon biznis, pou m vin kòmsi pa ap travay ak moun ankò. Ebyen, toudenkou, mwen vin rankontre direktris Chamana ki pale m de TLC, ki eksplike m kòman, ki avantaj li gen ladan l, kòman m ka devni lib finansyèman, kòman m ka vin gen yon stabilite finansyè ki nòmal pou m kapab viv alèz. Epi, san reflechi, san m pa t fè ridikil, mwen te di oke, fòk ke mwen kapab antre nan biznis sa a. Ebyen, jodi a, mwen pa regrèt paske mwen te antre. Ebyen, alèd de TLC, mwen kapab di mwen lib finansyèman. Mwen kapab di ke mwen pa pral travay ansanm avèk moun ankò, mwen kreye. Mwen pa pral, mwen kapab di, mwen pa pral riske vi m nan sòti nan fredi ankò, ak telefòn ki nan men m nan, mwen kapab bati richès mwen nan TLC, paske li bay anpil avantaj. Donk, mwen sèlman ap travay pou m kapab rive direktè, e non sèlman sa, m ap still kontinye ap travay pou m kapab rive pi wo, paske apa de ran direktè a, gen lòt ran ki pi wo toujou, pou m still kontinye ap fè kòb pou m reyalize rèv mwen, paske avèk TLC, ou kapab fè plis pase 5 a 6 mil dola chak semèn. Alò, note byen, mwen pa di w ke kouri vin antre nan TLC kote ke w pral gen kòb ki vide sou ou tankou se grenn lapli. Non, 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 se pa sa m di w. Men, depi ke ou antre, m ba w garanti, depi ou genyen yon objektif, ou p ap regrèt. Paske mwen menm, an swa, lè m te fèk antre ladan l, m te pase 2 jou, 3 jou, 4 jou, m potko janm ka jwenn yon moun pou m te kapab entegre nan biznis lan. Mwen potko ka vann yon pwodui, men m pa t dekouraje, m te still kontinye ap travay. Ebyen, vwala jodi a, rezilta a soti pozitif. E ou menm? Ou kapab tou. Se sa direktris Chamana konn toujou di m. Li di m li menm ki direktris jodi a, mwen menm tou m kapab direktè yon jou. Li pa enposib. Ebyen, se pou sa m ap goumen. Trè byento, je serai un directeur dans TLC. Ou menm k ap gade m la tou, ou menm k ap koute m la, pran desizyon w jodi a menm. Ou kapab devyen yon antreprenè a domisil, menm jan avè m. Kote ke w ap chita lakay ou, w ap kouche anba dra w, w ap fè pwomosyon pou yon konpayi, epi w ap vann pwodui an liy, w ap met kòb nan pòch ou. Pa kite opòtinite sa ale, paske yon chans pa janm tounen de fwa. Depi w te gen yon chans wè l ale, pa panse se li k ap tounen ankò. Ou ka vin jwenn yon lòt chans ankò, men se pa sa w te kite ale a. Deside kounye a la menm. Si w vle entegre nan konpayi sa, kontakte m nan nimewo WhatsApp sa. Kounye a menm, w ap jwenn mwen. Epi m ap ede w kapab fè pati konpayi sa, pou kapab vin lib finansyèman, pou kapab genyen yon salè ki stab e k ap pèmèt ou reyalize rèv ou san ke ou pa fè okenn gran efò. Se tout sa m te gen pou m te kapab di w nan ti videyo sa. Donk, ou menm, kounye a, desizyon nan men w. Chwazi pou w wè èske w ap lèse sa pase oubyen èske w ap sezi opòtinite w. Men mwen, konsèy pa m pou ou, se ta va di w chwazi opòtinite a menm kounye a. Epi, apre yon ti tan, w a ban m nouvèl. Babay.